Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa fè lontan ke nou pa pale, sa fè lontan ke nou pa di anyen sou bagay ki te pase yo, sa fè lontan ke nou pa pale sou bagay ki gen rapò avèk news nan HMI la. So, kòm nou te konnen l deja ke gen plizyè bagay ki pale, gen plizyè zen k ap bay, men nan moman la se zen ki gen rapò avèk Chichi epi Wendyy k ap fè la une nan moman an. So, nou menm sa k fè nou pa twò fè vlog sou sa, se akoz ke nou pa vle melanje de bagay, nou pa vle di ke sa nou pa ka pwouve, nou pa vle foure de bagay ki pral deranje platfòm nou. Paske nou se yon medya, nan bay enfòmasyon e fò n bay enfòmasyon ki verifye sou tout entegralite l. Brèf, so ann swiv ti poz la, fè sa yo di nan ti poz la epi n ap tounen kounya pou lòt detay yo. Chichi te fè yon live kote li te eksplike tout detay, tout bagay. Men nan live la kote li te di l ap vini ak prèv. Prèv kote ke li t ap pale de Wendyy. Prèv kote li ta pral pwouve ke Wendyy kite l, se pa pou rezon ke yo di an, ki se rezon bagay dyab, bagay matant li t ap manje, etc. Men, anyen de sa pa t pale. Ok, anyen de sa pa t pale. E aprè live la, te gen Wendyy te fè yon pòs. Yon pòs kote li te di konsa ke Chichi mèt pale tout bagay. Si se pè l pè pou karyè l a kraze, Chichi mèt pale tout bagay nèt. Ok, epi li te di konsa, li manke 3 M, ok. Sa se 3 M ki se mizik Tchòwè fè a. Ok, sa vle di ke li pale konsa an parabòl. Men, anpil moun pa ka klè, anpil moun pa ka konn istwa. Gen rimè k ap kouri ki di ke Chichi te ansent. Jan w ka wè l nan foto a la, w ap wè Chichi ansent. E nou gon istwa ki ale avèk ansent Chichi a ke on moun bay, men on moun ke nou p ap ka site non l. So n ap fè w pa de istwa, ou menm w ap ka tande istwa a, e w ap ka bay rezilta pa w, w ap ka di sa w dedwi. E pa bliye, download mizik sou easypromusic.net, gade enfo yo sou info.easypromusic.net, epi pa bliye fè ti don pa w la nan link PayPal ki parèt nan videyo a e pou w ka toujou sipòte nou. N ap kite w ak ti videyo sa. Wi, li te ansent. E, kòman ti nèg sa rele ankò? Ah, m te jere Google ansanm avè l, epi kounye a li jounalis, li fè dread. Ti mesye yo konnen bagay la, kòmsi Trouble Boy, Baki, yo konnen sa. Videyo Trouble Boy te fè, e lè yo montre w kòmsi ti dam nan te ansent, epi ti dam nan panse pitit la se te pou li l te ye an, e pou Wendyy l te fè l. Epi Trouble Boy fè yon tweet, li te di sa, li te di nou gon lè n ap konprann videyo a, lè lè a rive n ap konprann li. So Chichi se ansent, Chichi te ansent. Chichi te ansent pou Wendyy, Chichi te konn ap trip a lòt nèg sou Wendyy, so lè Chichi vin di Wendyy ke l ansent pou li, Wendyy pa kwè pitit lan ke se pou li l te ye. So tout epòk ou te tande Wendyy te gen pwoblèm a Chichi, but pa t gen anyen ki te konfime ke se kite yo kite an, se te sa. Li te ansent pou li, Wendyy pa t kwè ke pitit lan se te pou li. Kounye a la, lè paran Chichi vin konnen Chichi ansent pou Wendyy, manman Chichi avèk matant Chichi, yo kanpe an kwa, yo di se pou Wendyy marye avèk Chichi, paske pitit yo se yon figi piblik, e pitit yo te lekòl nan gwo lekòl, etc., bla bla bla. Ou konn paran ayisyen, yo te vle l marye avè l. Kounye a Chichi tou li menm li te tonbe vin ap fè presyon sou Wendyy pou l marye avè l tou. Wendyy di li menm li p ap marye. Paran Wendyy tou kanpe an kwa lòt bò a, yo di ke yo pa, se pa nan kondisyon sa pou yo y ap marye Wendyy avèk yon lòt moun. E si gon lòt deal ki ka fèt, l ap fèt, but maryaj la pa ladan l. Kounye a la manman Chichi te di, se swa Wendyy dakò marye a Chichi epi pou l okipe pitit lan, ou dimwens Wendyy mouri, ou dimwens li fè Wendyy fou. So yo fè Wendyy fou. Yo fè Wendyy fou. Kounye a la, matant lan, kòman yo di bagay la ankò? Kòman yo konn rele sa? E kòmsi w konn wè kòmsi yon moun, Se vre ke l ka fè maji, l ka al kay ougan, but gon moun nan fanmi an kòmsi k pi fò depi w bezwen e l ou rele. So Chichi gon matant li menm se lougawou li ye, se manbo li ye menm. So se matant Chichi an kòmsi ki te, ki te, e kòmsi ki te cho dèyè, devan bann, se li k t ap jere tout bagay. Kòmsi manman, manman se li manman te rele pou ba l, pou ba l bakòp. Paske matant Chichi se, se, se manbo l ye, se gwo manbo l ye. Se li k t ap jere tout bagay. So matant Wendy, lè matant Wendy vin nan kay la, matant, m ap di matant Wendy, matant Chichi te vin nan kay la, vin fè 2, 3 jou avèk yon lòt moun pou l asire l ke bagay la ap byen fèt, ke Wendy e, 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 e vin fou vre. Paske nòmalman se manje yo te bezwen manje l. Fè l vin fou jiskaske yo touye l, malad jiskaske l mouri. Kounye a la menm pitit, Chichi te vin oblije, lè moun yo wè vre kòmsi fanmi Wendy pa t dakò sede anyen pou yo marye li, Chichi te retire pitit la ofinal. Chichi pa t janm te fè moun an piblik konnen ke l t ansent.